Mete misye atè, divèsyon l vin fè tande, mete misye atè Krisla. Divèsyon l vin fè, nèg sa e sa yo fè. Mete l atè. Sa li fè m. Ou konnen nèg ou yo, nèg Barbecue yo, yo tiye 4 moun pou mwen. Ki bò yo tiye moun sa pou la? Nazon, Union Baptiste de Nazon, legliz Union Baptiste de Nazon. Nan legliz la yo tiye moun yo? Yo pran moun yo legliz la, yo pran moun yo legliz la yal tiye yo pa dèyè do legliz la. Yo pran moun yo anndan legliz la? Wi, anndan legliz la. Anndan legliz la yo pran moun yo al tiye yo dèyè legliz la. Union Baptiste de Nazon, m ba w referans lan. Bon, e m pa la, m pa sou plas, men m pa kwè on nèg ta antre anndan on legliz pou l pran moun pou l al tiye l non. Sa ban m di w bagay, w ap tande m frè m. Jodi a si nèg yo di y ap fè revolisyon, yo pa ka ap antre anndan legliz pou y ap tiye moun, pou y ap pran moun, pou y ap tiye. Ti koze, ti koze, ban m di w pawòl frè m. Mete misye atè, divèsyon l vin fè tande, mete misye atè Krisla. Divèsyon l vin fè, nèg sa e sa yo fè. Mete l atè. Yon lè misye, yon lè misye te moute t ap pale anpil kete de moun. M p ap mete w atè non, m p ap mete w atè, m pa ye sa. Men pale verite. Pale verite frè m. Oh frè m, m poko janm rele nan live ou pou m pale tenten. M poko janm rele nan live ou pou m pale tenten. Non, avan m t ap swiv ou sou live, ou t ap pale m t anba live la. Men pale verite frè. Frè m, nèg ou yo tiye, nèg yo antre anndan legliz Union Baptiste de Nazon, yo pran, yo tiye 4 jèn gason pou nou. Depi kilè sa fèt? Depi kilè sa fèt? Depi kilè sa fèt? Tande non, sa fèt, sa fèt, mwen, samdi, dimanch, lendi a. Bon lendi a fèt ti koze e premye moun m tande di sa. Oh ou pa fè entènèt la frèm. Frèm al fè entènèt la wap wèl. Al fè entènèt la wap wèl. Ti koze banm diw pawòl frèm. Ann m pap mete w atè non ann pale verite frèm. Non men frèm banm diw m pa wè poukisa m prale nan live ou la pou m di nèg yo tiye 4 moun pou mwen. Bon m swiv ou, m swiv ou, m swiv ou pa lòt live yo m tande sa wap di ou di sa vre. Se pa vre frèm, se pa vre frèm. Dyòl loulouz Teriel Morvan ki voye l. Dyòl loulouz Teriel Morvan ki voye l. Divèsyon l ap fè, pa okipe l. M pap mete w atè non frè m. Paske w moute, m pa gen dwa pou mete w atè, men pale verite menn. Chris, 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 m mande Bondye kote m ye a la Bondye efase m. M pa gen pou m rele ni nan live ou, kèlkeswa live la, pou m vin bay ni mansonj. Ti koze, m konn ap swiv ou m tande jan w ap pale frè. O nèg sa yo, e pa revolisyon y ap fè tou y ap touye moun se si m konn ap swiv ou frè. M konn ap swiv ou. Sou kisa w ap swiv mwen frè m? Sou lòt live yo, sou lòt live yo. Jenòm men frè m, nou pa moute sou live moun frè m. Ou gon sèl live moute ladan l. Tande sa m ap di w la, m gon sèl live moute ladan l rele Manou Show. Avèk live ou, m pa moute sou live moun. Avèl te si nou t ap pale yon pakèt moun frè. Ou sanble yon nèg k ap dèyè popilarite frè. Ki moun sa frè? Ah Chris, ah bon jodi a m ba w respè Chris. Jodi a m ba w, m te toujou ba w respè. Ki moun sa Chris? Nou pa bezwen popilarite. E m kite w pale, ou wè, m ta desann ou, m kite w pale, m ba w tan pou w pale frè m. Chris, Chris, gade, gade kiyès k ap pale avè w la pou wè, gade kiyès k ap pale avè w la pou wè. Nou pa gen pou n goumen avèk pèsòn moun. M ka konprann nou tout n ap fè revolisyon, nou vle chanje peyi a, sèt. Men, gen bagay ki pa bon mesye. Mwen menm mwen ba w referans, mwen di w ki kote. Nan legliz Union Baptiste de Nazon, nèg yo antre anndan, yo tiye 1, yon frè. Ki rele frè Jocelyn map baw non yo kòm m wè misye di konsa se moun ki voye m misye konn bay kat legliz la se li menm ki responsab bagay kat sent sèn legliz la li toujou ap distribiye kat nou gen yon frè ki rele frè Fabien se li menm ki enjenyè son legliz la se li menm ki toujou fè son legliz la misye la depi an 2000 bon wè misye la depi an 2006. Misye legliz la. Nou gen yon frè rele frè Dieussauvè. Yon tip kap travay legliz la, zanmi nèg sa yo toujou o sèvis de legliz. Gen yon patnè k konn ouvè baryè a. Mezanmi, mezanmi 1600 moun ki anba live la, verifye sa ti koze ap di mwen Bondye papa. Wi, m pa vin baw manti frèm. Frèm, m pa vin, m pa vin baw manti. Moun yo verifye pou nou silvouplè. Frèm, m pa vin baw manti. Frèm, m pa vin baw manti. Gade, ou wè si w vle, rantre an kontak avèm map baw tout, map, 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 map moutre w tout bagay. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm ti koze, m ap pran kontak avè w. Tande frè m, nou pa bezwen chache popilarite nan men moun, ok, nou pa bezwen popilarite nan men kèlkeswa moun nan. Je m viktim, èske lè m lè m konn rele yo Chris, m pa di w Chris, sa nou mouvman n ap fè a, mwen menm m pa gen pwoblèm avè l non, men se pa pèp la ki gen pwoblèm avè l. Ou janm wè m rele nan live pou m vin degize pèsòn moun, m pa la pou sa. Lè nèg yo antre legliz la yo pran mesye yo yo fin yo travèse avè yo dèyè legliz la, yo pa bay nèg yo chans. Jiskaprezan kadav nèg yo dèyè legliz la pa gen moun ki ka pran yo. Poukisa m pral rete nan live ou pou m di sa k fèt? Si zak sa fèt m kondane zak sa mesye. Gade pou wè, gade anba kòmantè a. M pa verifye l non mesye. Gade anba live la pou wè konbyen moun k ap di wi sa fèt vre. Gade, gade byen pou wè. Gade byen pou wè frè m. Ti koze, jan m toujou di l la, mwen menm m pa nan batay kont pèp. Si w moun vin atake m, w atake viv ansanm, w atake nou tout. Men depi moun nou pa atake nou, mesye, Anndan legliz, fò nou respekte sa. Lekòl, gen pakèt bagay pou nou respekte sa. E respekte tout moun. Depi moun nan pa gen zam nan men l, li p ap tire sou nou, nou ta kenbe moun nan, voye l al lakay li. Pa gen moun k ap pran moun ap mache touye moun pou di lò viv ansanm. Kèlkeswa kote l, nèg ki fè l la, sòlda l fè l la, mesye m swete pou m pa tande sa ankò menm.